Byenveni frè m ak sè m yo nan ribrik Sa w dwe konnen avèk sè ou Maryse Nelson pou lemisyon Horizon Plus. Jodi an kisa w dwe konnen? Bon nan semèn nan nou te pataje avèk frè e sè nou yo ki koute emisyon Plus haut plus loin kòman ke yo ta dwe nan moman sa a de tanzantan pran yon ti vakans mantal, yon ti break de tout sa ke y ap tande paske nou wè ke nivo enkyetid la li vrèman wo nan moman an e si nou pa fè atansyon gen anpil bagay ki ka rive nou, li pa bon pou nou, li pa bon pou sante nou. So nou ankouraje yo pou yo pran ti vakans pandan ke anndan kay la wi, pandan ke y ap bouje anndan kay la, yo ka pran ti vakans, yo ka deside pou yo pa konsantre sitèlman nan sa k ap pase a epi pou yo detache menm si se pou yon ti moman. Nou swete ke li va beni w. Reste alekout. Bondye ap pase avèk nou. Nou pa bezwen pè, Bondye ap pase avèk nou. Mwen di nou nou pral nan yon ti vakans jodi an. Se pa paske m pa konn sa k ap fèt, se pa paske mwen pa sansib a doulè nou, chagren nou, kè sote nou. Okontrè, se totalman lekontrè. Se paske mwen menm mwen ladann tou. Se paske m konnen si nou rete nan eta enkyetid la, eta pè a, li pa bon pou nou. Li pa bon pou sante fizik nou, ba nou tansyon, ba nou maladi. Li pa bon pou eta emosyonèl nou, li pa bon pou eta sikolojik nou, li pa bon. E si nou ap tande tout pwogram ke Radyo Esperans, si nou tande tout pwogram ki sou pye depi lè istwa sa kòmanse an, nou kapab wè ke gen moun ki renmen nou, frèzesè. Gen moun ki care kòman ke nou ye. Gen moun ki ta renmen wè ke nou pa egziste nan mond kote kè nou ap sote toutan toutan. Nou pa renmen maladi pou ou. Nou pa renmen doulè pou ou. Nou pa renmen enkyetid la pou ou. E sitou nan emisyon Plus haut plus loin, nou konnen ke mwen toujou ap ankouraje nou pou nou monte wo, pou nou panse wo, pou nou ale nan yon dimansyon kote ke nou kapab viv pi byen, kote ke nou kapab fly, nou kapab simonte yon pil bagay, nou kapab pase anwo yon pil bagay ki te ka gen tandans vle detounen nou oubyen deranje nou. E se sa m toujou ap swete pou nou chak fwa m chita pou m prepare show a, se sa m panse. Kisa m pral fè? Kijan m pral fè pou frè e sè m yo semèn sa a santi ke yo moun, santi ke Bondye renmen yo, santi ke wi, yo ka kontinye avèk yon vi ki sitèlman difisil gen de fwa. Nou tout, nou gen sitiyasyon pa nou, nou tout nou gen pwòp istwa nou. E kounye a, nou gen yon bagay an komen. Nou ap viv avèk yon menas ke si nou pa met tèt nou an plas, ki ka fè anpil dega nan lavi nou. E se sa k fè jodi a, m di nou nou p ap panse a bagay sa yo. Plito, ann nou fè yon shift, a paradigm shift, if you will. Ann nou panse a lòt bagay. Ann nou pran ti vakans. Ann nou bay mind nou yon ti break. Epi, ann nou lib nan panse nou pandan rès tan sa a ke nou genyen ansanm. Li trè bon, zanmi m yo, nan moman sa yo, lè nou santi presyon an, lè nou santi pressure a, pou nou pratike sa ke nou rele afimasyon pozitiv. E se de fraz ke ou di tèt ou, se kòmsi se pwofetize w ap pwofetize sou tèt ou, bagay ki trè trè pozitiv. Se pa ke ou pa reyèl oubyen ou pa viv nan reyalite a non, men se yon fason pou fòse tèt ou, pou rete nan yon eta ki pozitif, pou pa genyen dega ki fèt nan kò a, nan espri a, nan panse a, nan kwasans espirityèl ou tou. So m ta renmen, pandan ti moman sa nou pral pran ansanm nan, nou pral di de fraz trè pozitif, trè vrè. E m ta renmen si nou kapab, oubyen si nou vle, nou menm ki vle, nou ka repete fraz sa yo apre m di yo, oubyen nou ka senpleman fèmen zye nou e koute vwa m. E nan moman sa a tou, ankò, li ta trè trè bon si w te kapab nan yon plas kote pa gen bwi, pa gen twòp distraksyon, e ou kapab fè egzèsis sa a ansanm avèk mwen menm. Se yon sòt de ijyèn mantal, si nou konn tande sa bèl bòk. Ijyèn mantal ki trè trè enpòtan. E m panse ke w va beni. E pandan ke n ap fè l la, m ta renmen ke w tcheke respirasyon w. Pa respire twò vit. Respire pwofon, ou konprann? Take some deep breaths. Pou nou kapab ede youn lòt. Ok, n ap demare. Ou pral di, Mwen renmen tèt mwen. Mwen konnen san dout ke Bondye renmen m. Mwen se pitit Bondye. Mwen konnen li kenbe m nan de pla men l. Mwen gen fòs paske Bondye m nan toupwisan. Bondye m nan li fidèl, li pwoteje m, li ban m fòs, li pwoteje fanmi m. Mwen gen fòs, mwen pran fòs, mwen pran kouraj. M pa pè, paske Bondye avèk mwen. Li p ap janm lage m. Bondye se Bondye m li ye. Li kenbe m, l ap gide m a men dwat li, wi. Li ban m sajès nan mitan tanpèt yo. Li ban m bon konprann nan mitan pwoblèm yo. Li sere m anba zèl pwisan l yo. Li sere m fò, pèsonn pa ka pran m nan men l. Menmsi loraj gwonde, menmsi tè a boulvèse, Bondye toujou pare pou l ban m sekou. Bondye nan mitan lavil la. Bondye nan mitan katye m nan. Bondye nan mitan kay mwen an. Bondye nan mitan kè m. M pa ka pè anyen. Mwen fè lwanj pou Bondye paske li bon. Li p ap janm sispann renmen m. Nan valè tray mwen te ye, mwen te rele l, li reponn mwen wi. Li toujou delivre m wi. Bondye pou mwen, m pa pè anyen. Bondye m nan, li pi fò pase lòm, li pi fò pase pwoblèm, li pi fò pase maladi. M se pitit Bondye. M se afè Bondye. Tout lakay mwen se pou Bondye. Tout vi m se pou Bondye. Tout sa m genyen se pou Bondye. Alò, nanm mwen, fè silans, rete anpè, paske Bondye bon pou mwen. M ap chante Bondye byen fò. Wi, fò m chante byen fò. M ap louwe pi plis. M ap rele anndan kay la, sitèlman Bondye fè kè m kontan. M p ap mouri non, m p ap mouri. M ap viv. Fò m viv. E fò m rakonte byenfè Bondye m nan. M p ap mouri, m pa gen dwa mouri, m pa ka mouri. Fò m viv. E fò m rakonte byenfè Bondye m nan. Bondye m nan bon pou mwen. Bondye m nan delivre m. Bondye m nan sove m. Bondye m nan montre m ke l ap ban m anpil rezon pou m temwaye. Lè siklòn nan fin pase, lè tanpèt la fin pase, Bondye m nan ap ban m fòs, l ap ban m kouraj. L ap ban m kouraj. M gen pou m temwanye. M gen pou m temwanye. Paske Bondye m nan pwisan. Bondye m nan vivan. Wi. Fò m temwanye. Amen. De tanzantan, pran ti vakans mantal sa a. Konte byenfè Bondye e fè kè w kontan, rete pozitif. Se te sè Marise Nelson pou lemisyon Horizon Plus nan ribrik Sa w dwe konnen. Nou ankouraje w pou w koute emisyon nou Plus haut plus loin tou lè jedi swa, 8 è, 9 è, e tou lè samdi maten, 7 è, 8 è nan Radio Espérance e toujou chèche okazyon pou w fè byen, sitou nan sezon sa a. Ke Bondye beni w. A la pwochèn.